bonswa chak zanmi leve kanpe pou n sove Ayiti an. Jodi a se dimanch 7 septanm 2025 an. Nou remèsye tout sipèb abòne nou yo, ou menm ki toujou pran lechwa pou ede nou pataje videyo yo. E nou di byenveni a chak moun ki pral jwenn nou pou la premyè fwa. Nou mande w sèl fason ou ke ka sipòte nou sou chanèl sa, se abòne ansanm avèk nou, ban nou like, e plis ede nou pataje videyo pou chak fwa ke nou lage yon videyo, pou l ka toujou moute sou telefòn ou pou nou rete enfòme w tout sa k ap pase nan peyi an Ayiti. Nou konnen semèn pase a kòman nèg sa a yo rele Babenkyou, li menm ki mèt peyi Dayiti, li menm ki prezidan peyi a, li menm ki te pase modòd li a chak moun ki te kite kay yo pou yo te retounen lakay yo. Nou te wè se avèk fyète moun yo t ap retounen lakay yo, genyen vrèman yo retounen lakay yo, yo pa wè tras kay la, genyen se biznis yo yo detwi. Men avèk grand fyète nou konnen kijan nan moun yo t ap viv, sa fè kèlke tan yo te kite lakay yo, bandi yo te mete yo deyò, yo te pran zòn nan. Yo, moun yo t al viv nan lari, malgre nan lari a yo pa t jwenn okenn moun ki te pou sipòte yo, pa t gen leta ki t ap sipòte yo. Moun yo, avèk grand fyète nou wè kòman yo t ap retounen lakay yo, men gen anpil moun ki te gen kè sote, se jiskalè moun yo ap retounen lakay yo. Videyo ke nou pral pataje ansanm avèk ou la, se avèk anpil tristès nou wè mesye sa a ki ap kriye kòman yo detwi tout sa l te fè, nou pa konn konbyen tan l te fè l t ap travay. Sa bay anpil tristès pèp ayisyen lè nou wè yon moun se granmoun li ye pou dlo sot nan je l. Dlo k sot nan je granmoun vle di anpil bagay. M pa konnen kijan ou menm ou pral wè videyo sa, wa kite di nan kòmantè kijan videyo sa rive sou ou. Mwen menm pandan ke map gade videyo sa, dlo anvi sot nan zye m tou. Dèske w on granmoun, se pa kou yap ba li men ou wè dlo ap sot nan zye l, moun nan te fè tout tan l ap travay, vakabon, bandi, leve yon sèl, yon bon maten yo detwi tout sa l te posede. Mezanmi, peyi an Ayiti, ou menm k ap viv aletranje, m konnen kijan tristès la l ap ravaje w, m konnen kijan très la l ap ravaje w. E pa tout tan ou t al fè pou w t ap viv nan peyi etranje, ou te fè ide yon lè w a retounen lakay ou, men ou menm k ap viv nan peyi etranje, priye pou moun k ap viv an Ayiti. De jou an jou nou wè gang yo y ap reyaji e y ap relaji, y ap pran plis teritwa. Nou pa konn ki kote bagay sa va rive, nou pa gen leta ki kanpe anfas yo. Angiz yo kanpe anfas yo, se negosye y ap negosye ansanm avèk nou, avèk yo. Angiz yo ta kanpe anfas bandi yo, angiz yo ta kanpe anfas gang yo, nou wè se negosye y ap negosye ansanm avèk yo anba tab. Gade eta peyi an Ayiti. W a kite nan kòmantè, w a di m kijan ou wè bagay yo, kisa w panse de bagay yo. Men eta m ap viv. Men eta m ap viv, mesye. Ou pa t janm ka antre nan kay la, se jodi a la w resi. Se nou menm ki ban m fòs kwè tan m antre la. Men eta m ap viv. A 3 pitit mwen, mesye, 3 pitit mwen. Nan sa n ap gade a la. Se kay moun ke m ye. M ap dòmi kay moun, m gen 3 pitit. M pa anwo, m pa anba. Pa gen moun k ap ban mwen, pa gen pèsonn moun k ap ban mwen. Men kounye a la, kay mwen boule ditou. M pa gen anyen ditou, m sove menm ditou, ditou e kay moun mwen ye la, kay moun. Men kounye a mete yo pral mete m deyò. Mete yo pral mete m deyò la. M pa gen pèsonn moun ki di yon mo pou mwen. An, sa vle di kay moun ou yo pral mete w deyò? Wi, kay moun mwen yo pral mete m deyò. Alòske w te gen kay ou byen pwòp? M pa anwo, m pa anba, m pa gen pèsonn moun ki panse pou mwen ditou. Se sèl nou menm k ap fè bèl travay la. Di nou non, gran sitwayen, se jodi a ou resi vin vizite biznis lan? Bon, sa vle di ke m te vin yon fwa deja, m te pè antre, kounye a m vin jwenn nou plis, kounye a m antre. An, ou te vin la deja, ou pè antre nan kay la? Wi, se akoz de nou menm ki vin, ki ede m. Se yon lekòl li ye. An, se yon lekòl li ye? Wi, yon lekòl li ye. Oh, men nou, n ap remake la nou wè lekòl la kraze plat, wi. Lekòl la kraze plat. Dòmi la, se mwen m dòmi la menm. E nou 4 moun ki t anndan. Men eta m ap viv. Men eta m ap viv. Men eta m ap viv, mesye. Ou pa t janm ka antre nan kay la, se jodi a la w resi. Se nou menm ki ban m fòs kwè tan m antre la. Men eta m ap viv. A 3 pitit mwen, mesye, 3 pitit mwen. Nan sa n ap gade a la. Wi, 3 pitit mwen. Kounye a pitit mwen ki bò yo ye Okap. Manman m pa wè nan je, manman m avèg, manman m kriswa. M pa wè anwo, m pa wè anba, m pa konn sa pou m fè, mesye. M pa konn sa pou m fè. Mesye, ede m non. Ede m non. E nou menm ki laprès, se nou k ka pale pou pèp la. Se nou menm ki gen sèvo pou pèp la. Men lè bagay la pase a, èske w te la nan kay la? M te lè bagay la pase a la, lè m wè bagay la kòmanse ap demare, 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 m pa ka rete ankò, m ale kriswa. M al kay marenn mwen kriswa. Lè m rive kay marenn mwen kriswa, epi yo di m gon kous kouri ankò t fèt, m kouri m tonbe nan Akra. M t al fè yon ti abri nan Akra. Kou m al fè ti abri nan Akra, epi yo di m konsa, men yo pran 30, yo pran 30, e nèg yo gentan anvayi, m kouri. Kouri m kouri, kounye a kote m ye, se yon lòt kote ke m ye. M pa menm alèz. M pa menm alèz. Men nou wè pandan w ap antre la w ap kriye, ou tonbe kriye deyò. Ah monchè, m pa ka pa kriye, m pa ka pa kriye, mesye, w ap wè kòman ke m ap viv, mesye, m pa gen pèsòn moun ki di anyen pou mwen. Pèsòn moun. Pèsonn moun, tout zanmi m te konn abitye ede m, m konn fè zèv avè yo, m konn fè jès avè yo. Pa gen moun ki di anyen pou mwen. M oblije se komedyen ke m ap fè, m ap bay blag, m ap bay blag kote m wè si m jwenn yon moun ki te ka panse avè m. W ap gade kòm yon jèn gason patnè m. M fè, m la, m la m fè paspò m tout bagay pou m wè si m te ka pati al Etazini. M bouke vwayaje Nouyòk nan dòmi, m pa ka la je klè. M pa gen pèsonn moun ki ka voye m lòt bò. Pèsonn moun pa ka voye m. Men sèl sa m ka mande Leta ayisyen, si l te ban m yon bagay pou m fè, l te ban m yon travay pou m fè, m ta di Bondye mèsi, m ta ede manman m a pitit mwen. Men Ti Nino, aprè w fin pase anpil, nou ka di nan peyi a, anpil pwoblèm, men lè w gade nan kote w te konn ap dòmi a pitit ou, ou wè li boule. Se la matla te ye, men ti recho a, men ti recho a, men ti recho a, men ti recho a. Se la l te ye. Ban m moutre w nan twalèt m ap sèvi, m ap twalèt avèk nenpòt 5 moun nan twalèt la, twalèt pataje. Sa se ka yon vwazen ki te la. Vwazen sa e vwazen li te men twalèt la. Men kot twalèt la ye. Nèg yo menm twalèt la ye. Men twalèt la disparèt. Twalèt la rele disparèt. Sa vle di nèg yo vòlè menm bòl twalèt la. Ah monchè twalèt la rele disparèt. Men sa se kizin kote vwazen an ye la. Mesye, m pa sove anyen non. Mesye, m pa sove anyen non. M te gen yon ti kòb m t ap sanble anndan, mesye. M pèdi tout afè m wi. Mesye, m pèdi tout afè m wi. E sèl paspò m wi. Sèl paspò m mwen gen la sèlman ki ka di m fè yon wout, men m pa konn kote m prale. M pa konn kote m prale. E timoun madanm ou, ki bò yo ye kounye a? Bon, timoun avèk madanm mwen, Okap yo ye. Yo Okap. Y ap soufri. Ou konn sa pitit mwen di m? Papa, Èske w ap kite m chita? W ap kite m chita, papa? Men lekòl la rive la wi. M pa konn sa pou m fè non. Li bouke rele m nan telefòn, se fèmen m fèmen telefòn nan pou m pa pran apèl. M fèmen telefòn nan. Paske si m gon pitit konsa, m gon pitit, li gen nenpòt 16 an. Oke, li gen 16 an, kounye a pou l di m papa, ki edikasyon w ap fè pou mwen? Sa fè m mal. M pa ka fè anyen. Pou tèt pa m e mande m ap mete mande nan lari a. Mesye jèn gason tankou m, mesye, gade sans mwen. Gade lè m met linèt, gade kiyès mwen ye, mesye. Mesye se kouraj map bay tèt mwen. Mesye m son moun malad. Si w gade la, wap gade la wap wè m gon boul anndan vant mwen. Wè, mesye, men boul la. Wè mesye, men boul la. Wè, m gon boul anndan vant mwen. M pa gen moun, men m gon lòt ankò la. Men, mesye men m gon lòt la ankò. M pa gen moun ki di anyen ankò mesye. Men, men m gon ankò mesye. E tankou son konpayi map ouvri an Ayiti. Men, men. Mèt sou, on mèt soti. Oparavan, ou pa t kanpe la, ou pa t kanpe la pou w ka pale. Oparavan, ki aktivite w te konn fè? Bon, sa m te konn fè nan zòn nan, m se te yon koutye. Koutye te konn ap ba moun kay. Ah, ok. Ok, se li menm ki te konn fè m manje. E li menm ki te konn fè manman m manje, fè pitit mwen manje. Avèk yon lòt moun ki gen dwa pa genyen tou, yon lòt moun gen dwa pa genyen tou, m fè jès avèk moun. Men kounye a la, bwa m kase, m pa anwo. M pa gen espwa ankò. Yon moun ki ta, yon moun k ap gade w la ki ta deside ede w, kòman l ka rantre an kontak avè w? Bon, nimewo telefòn mwen se 36 6 92 25 59. Non an se? Non pa m se Jean Fedner. Le non atis mwen se Black. Mèsi. Montre nou an la, se la w t ap viv. Donk ou te vin la plizyè fwa, men ou pa t ka. M pa t ka antre, se nou menm ki fè m antre la. Se nou menm. Si m pa t genyen nou, monchè, m t ap kouri. Paske se nou menm mwen genyen ki fè m pa kouri. Kijan w ap viv moman sa a menm? Monchè, jan m ap viv la, m p ap travay. Non, kijan w ap viv moman sa a lè w gade. Moman sa a, m san sekou, de bwa m kase. De bwa m kase. De bwa m kase, m pa gen moun k ap ban mwen. M pa gen pèsòn moun k ap ban mwen. M pa gen pèsòn moun ditou k ap ban mwen. M pa gen pèsòn moun k ap ban mwen. Se la ke nou konn pran ti dlo nou. Se la nou pran dlo nou. Men, se la. Menm, menm mesye ki mèt kay la, krèm moun li ye. Krèm moun. Ah, ok, se nan basen dlo sa? Wi, se la ke nou pran ti dlo nou. Apre sa, nou te gen yon vwazen ki la tou. Vwazen toujou pran ti dlo l la tou. Ok. Mesye, w ap gade mwen menm, pifò moun ki gen kay nan zòn nan, se mwen k anfème l. M konn fè yon ti kòb pou m manje, manman m manje, pitit mwen manje. Men kounye a w ap gade ki sa k pase. Moun pa vle ba moun travay, moun pè moun kounye a. Ayiti tout moun pè moun. Pase mond, mond Ayiti a rele depwograme. Sa vle di mond nan depwograme, pa gen mond ankò. Mond nan depwograme. Ann monte. Donk ou di la, w ap viv se nan malsite la, se moun k ap ba w fè ti ladesant. Ann vire la. Ann vire. Se moun k ap ban m adesant. Donk se moun k ap ba w fè yon ti ladesant la. La se kay Napoléon. La se kay Napoléon, se mwen ki konn anfème kay pou li. Ok. Ok, se mwen ki toujou anfème kay pou li. Depi w wè l gen kay vit, se mwen menm. Ok. Donk, se nan pwoblèm ou ye la nan moman sa la? Nan riyèl Jan Pasmas la tou, se mwen ki konn anfème kay pou moun sa. Ok, sa e nan antre 24 la? Wi, la tou, anba la tou, kay yon sitwayen, se mwen ki konn anfème kay pou li. Ok. Donk ou di nou, ou te toujou konn vin la pandan apre nèg yo fin bay lese pase a. Donk ou pa t janm gen chans pou antre. Pandan nèg yo bay lese pase pou m te vini, mwen m pa vini, m pè. An ou pa vini? Pandan yo bay lese pase a la, ou pa t janm vini? M pa vini. Se jodi a la ou resi vin tonbe sou dega k fèt anndan. M te vini, m te vini yon sèl jou men m pa t antre. Donk se. Li di m sèl jou, ebyen jodi a se ou menm ki fè m antre. Donk ou vin gade ki dega, valè dega. Bon la, sa vle di se mwen k nan fèmen kay sa pou moun sa la. Anba la. La e mwen k nan fèmen moun kay sa la wi. Ok. Ok. La se mwen k nan fèmen moun sa e kay e mesye Napoléon. Ok. Sa vle se mwen k toujou fèmen kay pou li. Ok. Ok li gen biznis la mwen toujou konn lwe l pou li. Ok. Tout la, tout la e mwen k nan fèmen kay pou moun sa yo lòt bò la. Tout nan riyèl sa. Ok. Ok, sa vle di gwo kay sa. Gwo kay sa li menm. Ou kounye la ou retounen kote w te ye a la, ou pral retounen kote w te ye a? Mwen pral retounen paske kote m ye a se jis Dèlma 33 m ye. Ok. Kote m ye a m pa alèz. Ok. M pa alèz menm. Bèt mòde mwen. Konprann? Bèt mòde m, dlo anvayi m. Konprann? Epi m pa alèz, epi m pa moun ki di m ke m alèz. M pa alèz menm. La se kay, la se mwen k konn anfème kay sa tou. Ok, la se yon kay ki la, se kay yon ti dam ki rele Mèland. Ok. Kay li kraze tou. Sa vle di tout la se mwen k konn anfème kay. Lè ou vin la yo di w koutye blak, e mwen menm. Ok. Koutye blak konn ap anfème moun kay Nazon, se mwen menm. Donk kounye la ou di nou la Black, e kèlkeswa moun ki ta vle ba w èd la pou ede w leve atè a la. Bon, si yon moun ta ban m èd sa la, m pa konn kòman m ta remèsye moun sa. Bondye ta beni l, 1, e Bondye ta beni w tou. Paske w ap fè yon gwo travay. Travay w ap fè, w ap fè yon travay lemond. Lemond antye. Paske w ap bay jèn nan ankadreman. Ou wè vi a? Vi a gen moun k ap panse toujou, men w pa wè yo. Men kite yon mesaj non pou leta ayisyen. Bon, sa m ap kite pou leta, m ap di leta peyi m mèsi. Paske chak fwa ke nou rete, n ap chanje prezidan, n ap chanje prezidan, n ap chanje prezidan. Pa gen anyen k janm regle. Nou vin tounen yon kawotchou de rechany, tèlman n ap chanje. Ebyen, e pa gen pwoblèm non Black, mèsi yon lòt fwa. Ebyen ok, mèsi anpil. E repran nimewo a pou moun yo, repran nimewo a pou moun yo. 36 92 25 59. Repran non an pou moun yo. Le nom se Jean Fedner. Ok. Donk se Jean Fedner pou moun ki sot Dèlma 24 Nazon. Wi, Jean Fedner. Tout moun konnen m. Ok. Moun ki pa konnen m nan m poko wè l. Ok. Menm mò, menm mò anba tè konnen m. Ok, pa gen pwoblèm. Se kè m ap bay tèt mwen. Ok, pa gen pwoblèm frè m. Ok, pa gen pwoblèm. Mèsi anpil wi laprès. Anfòm. Konpliman patwon. Ok, mèsi.